Nou twa pòpòz mechan nou. Ann fon trip non. La, m alèz monchè deja. Chak moun k ap pase menm m ap pòpòz m ap pale nan telefòn n ap di vin ba lo. Vin ba lo. N ap rele l. Ok, ok. Sa bon, sa bon, sa bon. On bon ide. Men mesye, kote m chita la, on bon pozisyon li ye. Yo ka bat nou tou men m prè pou m kouri wi. Non, e ou k ap rele moun nan. E pa nou k ap rele. Anben ok. N ap, nou ok, nou tout. Alo. Ehe. E, ou gentan deyò a? Ehe. Wi, machin nan rive? Ok, m ap vini. A tèlman rele m la, m tèlman prese. Vin ba lo. Jan m prese la, mesye. Misye fre. Yo, wè chèn sa menm, fò ta pote l mwen. Misye fre, papa. Oh, tenis sa. Wi. Nike an tou. Chè, misye byen klere la, mesye. Chè, men. Yo, m ta renmen kote w ye a, men. Fò w vini, men. Ya. Sandal la tou, monchè. Ah, ba mwen tann misye, petèt. Ah, monchè. Ye, fò pot tout mwen. Wè lè n vin la, n ap kreye, n ap ba w ti fanm. Yeah. Ti babi zizi, ti babi dora pou vire nan blindo a la. Yo, m pap ba w manti patnè, lè w vin, lè w vin la a, blindo a bèl nan men w baz. Yeah. Shit. Gad, gad yon grenn as nan kou misye menn. Waw! Ou te ka fè misye vini wi menn. Yo, fò ta pote l mwen tou wi menn. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm. M ap rakwoche, n ap ale. Yeah, pa gen pwoblèm non. Ok, patnè m. Ki sa k pase misye, misye? Oh. A pa ti gen yon nèg ki te bò kote nou an non mesye. Mwen k rele w. Bon. M ap pase nan wout mwen m prese men nèg la rele m kounya l ap di m. E apèl videyo m ap fè m ap pale nan telefòn frè m. A pa nèg yo antrav yo ye. Mesye, mesye nou mèt ale. Ayiti, e swa, e swa, se bò isi a la.